Katriyèm akò nou genyen nan gam mi majè a, se la majè. La majè, ki nòt li gen ladan l? Li gen la, do dyèz, epi mi. Kòman yo fè la majè? Anbyen, kòm w ap gade foto ki sou kote m nan la, nou wè ke pou nou fè la majè, n ale nan konbyen frèt? N ale nan senkyèm frèt, oke. Premye nòt la, li nan katriyèm frèt, wi, men premye dwèt ke nou pral depoze a, la, la a, n ap jwenn li nan senkyèm frèt. Nou kontwole 1, 2, 3, 4, 5. Nou mete dezyèm dwèt la, ki se la, epi kisa nou fè ankò? Kounye a la, n al nan dezyèm fil la, katriyèm frèt, nou teke do dyèz. Pandan nou nan do dyèz la, nan menm dezyèm fil la, nou pral sote 2 kazye pou nou vin tonbe nan mi. Ok, nou sote 2 kazye, nou vin tonbe nan setyèm frèt la, ki se nòt sa se mi. Epi, anba l, menm ti dwèt la, nou pral teke anba a la, ki se la ankò. Egal nou gen la anlè, la anba. Men patèn nan se la, do dyèz, mi, la. M ap refè l ankò, wi. Nou gen la, do dyèz, mi, la. Oke? Byen memorize patèn pou la majè a. Kisa mwen di nou fè ankò? Pou la majè a, n ale nan senkyèm kaze a. 1, 2, 3, 4, 5. Nòt sa se la. Nou teke la dezyèm dwèt la. Premye fil, dezyèm dwèt. Epi kisa nou fè ankò? Kounye a nou pran premye dwèt la, nou mete l sou do dyèz ki nan katriyèm kazye dezyèm fil. Epi nou sote 2 kazye avèk ti dwèt la, nou tonbe nan mi. Menm ti dwèt sa, lè nou desann li anba, nou gen la. Egal nou gen la anlè, la anba. Egal nou vin gen la, do dyèz, mi, la. M pral fè l vit. Peye atansyon avèk men dwat mwen an, wi, ou wè jan mwen teke yo, se 1, 2, 1, 2. Ou menm ki potko gade lòt leson bas yo, ou kapab retounen, w ap wè ki dwèt ou itilize lè w ap jwe pattern yo. Ankò, ban m fè l yon dènye fwa. Ann fè kòd la yon dènye fwa, nou fè la, do dyèz, mi, epi la. La, do dyèz, mi, la. Aprann akò sa, la majè nan gam mi majè a.